Èske w te konnen ou ka just prepare mayonèz lakay ou, ou pa bezwen achte l nan mache? Enben, vin gade pou w wè. Premye sa w fè, ou mete yon grenn ze. Gen moun ki itilize sèlman jòn ze a, mwen menm m mete toulède. Ou bezwen yon ti sitwon, ou mete yon ti sitwon. Si w gen vinèg, ou ka mete yon ti vinèg tou. Mwen menm, m renmen mete yon ti wine, red wine. M ap mete yon ti kras tou piti, jis pou ka ba l bon gou. Mwen tou fè li nan bokal la, se jis pou l ka tou rete nan bokal la. Yon ti sèl, yon ti pwav, epi nou mete lwil. Men be careful, lè w ap fèk kòmanse l, make sure li kòmanse blende depi anba, pa bagay li, pou l pa gate nan men w, paske li ka gate nan men w, men lwil sa m itilize a, olive oil, men m pa pran sa ki vè vè la, epi ou bezwen yon miksè sa yo. Ok, m ap mete yo nan deskripsyon pou m montre nou. Ou kòmanse l anba sou ze a, epi l ap monte. That's it. Olye w al achte mayonèz nan mache, li toujou pi bon pou fè l lakay ou. Men, lè se lakay ou fè l, ou konn sa w manje a. Men ni. M jis te vle fè nou wè kòman gen bagay nou ka fè lakay nou, nou pa menm bezwen al achte l nan mache. Li pi bon, li gen pi bon gou, epi ou trust sa w fè a. Sa mwen kòmanse avèk mayonèz la, paske gen bagay nou pral fè k ap bezwen mayonèz. M deja montre nou kòman pou nou fè l. Ciao!